Istwa sa se yon istwa vrè. M swete ke nou swiv istwa sa, prete m atansyon pou n gade istwa sa. Istwa sa se istwa de bon konpè. Se te Ton Leprent ak Ton May. Nèg yo se te de bon konpè. Ton Leprent te deside kite vil andeyò pou l t al viv lavi Nouyòk. Men ak istwa sa ta pral mache, ann swiv. Si mwen rive Kounye a m pral m ap desann anba ti sous. M pral desann anba ti sous. Tande tonton May gen yon tè anba sa, yon ma tè gra. Tè sa fò m genyen l, mwen menm ton Leprent, tè sa e mwen ki pou genyen l. M pral desann anba ti sous, m pral wè tè a, epi pou m ka voye yon papye ba li, yon manda ba li, tè sa fò m genyen l mwen menm. Tè te pati, pa rive m retounen, tè sa e mwen ki pou al dèyè l, m vle gen tè a. M pral ti sous. Bon, rive nan ti sous kote mwen la, tande bèl ti sous, bèl rivyè dlo k ap kouri. Bon dlo lè m vin nan tè sa a. Mwen nan rivyè dlo sa yo, ti sous dlo sa a pou m benyen. Epi pou tè a, e tè m li ye, e tè gra sa a, tè gra sa a, ma tè sa a. Tonton May genyen an, pou l di konsa, se li menm ki pou gen tè sa pou kont li. Epi li pran pou li pa kamarad pyès moun nan katye a, avèk ma tè sa. Epi gade tè a, gen tout fwi, tout bagay, mayi, bannann ap plante, tè sa mwen menm, mwen menm, tonton Leprent, mwen ton Leprent, ki gen pwen, tè sa e mwen ki pou genyen l, tè sa wi. Konnen, konnen tonton May pral trase fè kaka, tè sa mwen wi. Ak fòs mwen m ap vini pran tè a, epi pral voye yon manda ba li rapid pou m gen tè a. Petèt e mwen ki nèg eklere, mwen ki vwayaje. E tonton Mike vye nèg andeyò. Non, ban m gade tè a pou m kiltive tè mwen. E mwen ki pou gen tè sa. E tè sa, gade, depi m fin genyen, m ta jwenn tonton Mike ap pase ladan l, gade. E mwen ki konnen sa m ap fè l poutèt mwen menm ton Leprent, e mwen ki pou gen tè. Konsa, yon maten konsa k donnen manje konsa, yon te donnen mayi, manyòk. Pou tonton May di konsa li pou gen pou kont li. Se pa vre monchè. Tè sa e mwen menm ton Lepren ki pou gen tè sa. Rete tankou m, nèg k ap vwayaje, tonton May menm benyen li p ap benyen pou l gen ma tè gra sa nan men l. Non monchè, e mwen ki pou gen tè sa. Tè sa, tè k donnen manje sa. M pral voye yon papye ba li. Wach! M voye papye a ba li. Epi, touswit la, m pral kote mandatè a la kounye a, poutèt m wè zòn nan, nan Tisous, gentan fin koumanse klere, poto ap plante. Bon, tonton May, tonton May pa konn afè poto. Se lalin li wè l di se limyè. Kibò w konnen tonton May ka vin di konsa pou l gen tè nan Tisous? Bon, gade, gade, gade kouman peyi a bèl, gade, gade. Gade bèl kay, gade poto plante, men fil ap pase. Limyè pral mete. Mwen menm, mwen menm ton Leprent gade m pral ouvè kò m nan Tisous. M pral fè bèl kay mwen nan Tisous. Epi pou m rete nan Tisous, pou m fè jaden m, pou m fè kilti m, plante tout bagay nèt. Tonton Leprent p ap ka, tonton May p ap ka pase menm. Mwen menm, mwen menm tonton Leprent, tonton May, se monkonpè m li ye vrèman vre, men m p ap ka ba l tè sa. M ap pran l. E lè fini, m ap swiv tè a nan Tisous, deja gon Tisous, ata dlo m ap plante pou m konstwi Tisous plis, fè peyi a vin pi bèl nan men nou. M ale, m pral kot mandatè a la pou m gen kontwòl tè a. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, Ton Leblan, mwen menm, Ton Leblan, mwen menm, mwen nan Tisous. Mesye, Ton Leprent ale, pa pran nouvèl Ton Leprent menm. Tonton Maya Sa k pase Ton pants Leprent menm, li Atkins pa ban m bri. Menm son kasèt li ta fè, li ta voye ban mwen. Ah non. Li bliye nou. Kite m veye kay li, li pa voye penyen mwen. Pa gen danje Ton Leprent. Mwen la m ap travay la, ti bannann nan, 5 pat. Atè nan ti sous la. Pase m wè ti bannann sa yo kòmanse ap donnen twò piti la. Ti kreyòl sa yo genlè m pral rache yo m pral plante nan tè nan ti sous la poutèt. Se sa wi fò l ta fè bannann nan. Se sa pou m fè. Vwala mesye, depi lontan la m pa konn anndan isi a la wi. Action. Monchè, se kote w mwen vin la. M vin kote w pou afè yon tè. Se yon manda m vle pou fè pou mwen la. Pou m yon tè gen nan ti sous lòt bò a la. Men tè a, se pou tonton May tè a ye. Men mwen menm ton Leprent, m vle gen tè a, fò m gen tè a. M vin kote w pou fè yon manda ba mwen, pou m voye bay tonton May. Pou kiyès? Fè m. Manda, manda a pou tonton May li ye menm. Pou tonton May. Pou tonton May manda a ye, m vin kote w pou fè manda sa a pou mwen, pou m voye bay tonton May. Poutèt tè a mwen menm ton Leprent, m vle gen tè a, fò m gen tè a. Poutèt se yon matè gra li ye, m vle plante tout bagay ladan l pou nou chanje. Wi, fò m gen tè a. Pou kiyès menm ou vin fè manda menm? Monchè manda, m vin fè manda sa. Ki pwoblèm ou gen avèk tonton May menm? Monchè tonton May se pa pwoblèm, tankou yon gwo pwoblèm grav m gen ak tonton May non. Men se yon tè m genyen lòt bò nan ti sous. Tonton May ale l moute sou tè a, li plante mayi, li plante manyòk, li plante tout bagay sou tè a nèt li pran tè a, mwen menm tè a, tè a se tè m li ye, se tè manman m, papa m mouri kite pou mwen, tè a se mwen ki pou m vle pran tè a, m vle ap fè m vin kote w pou fè yon manda pou mwen, pou m al pran tè a. Te gen moun ou te vwayaje, sa k pase? Monchè m vwayaje, m retounen. Lè m rive, vi a pa bon, m retounen. M retounen, m vin, lè m vin retounen ankò, m sonje tè a nan ti sous. Tèt tè a gen bon matè, yon tè gra. M wè tè sa a, m ka fè tout kilti m ladan l. M rekonèt ti granmoun sa a vre, men m ap ba w bon sèvis. Anben, monchè mandatè, e sa m bezwen. Bon sèvis la m vle. Ban m sèvis. Epi m ap tann papye a la. Ou raple sa m ba ou a? Ou wè l. E ou gen pou al kote vini avè l. Ou gen pou retounen pote l ban mwen. Di m bon sèvis la. M ap pote papye a bay jij la. Apre sa, pou jij la li menm. M pote l ba ou. Pa gen pwoblèm. Sa m vle. Pa gen pwoblèm. Tè a m vle. M ap pot papye a bay jij la. Dakò. Tonton May frekan. Fò m pote papye a ale. M ka rive lè jij la pou m se sa. Sa pa bon. Monchè, yon nèg gen bezwen la, monchè. Tèt manda sa m gen la. Fòk mwen jwenn yon moun pou m voye manda sa a rive sou tonton May toutswit. Toutswit, toutswit. Oh, Fèmilyen. N ap bay. Monchè, se yon pwoblèm mwen gen la. Sa vle di, mwen menm, m te pati, epi m retounen. Men m gen yon tè nan ti sous. M konn tè sa. An, ou konn tè a? Epi tonton May al moute sou tè a. Tonton May fè jaden sou tè a. Sa vle di se yon manda m sot fè kounya la, m sot fè manda, m voye bay tonton May, fè tè a se tè m li ye. Epi tè a, m vle gen tè a, se mwen ki pou gen tè a, m ale ka mandatè a, m di mandatè a pou l fè manda sa pou mwen, li fè manda a ban mwen, e manda a siyen, manda a pa manke anyen, li di m konsa pou m pot manda a bay jij la, apresa pou m pote l tounen ba li. M gentan wè nan sans figi m sa, m wè se yon ti kòb li vle fè sou mwen. E nèg andeyò sa yo pa ka bon sou mwen. Mwen menm nèg eklere ki vwayaje, M p ap pote manda a tounen. M ap fè yon fason pou w fè manda sa a rive sou Tonton May pou mwen touswit. Epi. Bay manda sa a mwen menm, m pè mwen menm. Non, non, non. Ou pa bezwen pè. Mwen menm, Ton Leprent, depi w wè m ba w e mwen menm Ton Leprent, sa l fè l ki ba w pote ba l, ou menm ou pa responsab anyen. Sa di se pote w ap pote ale, se yon sèvis li ye w ap rann mwen. Mwen menm granmoun sa m pè poutèt se malfektè granmoun sa ye. Malfektè non. Nan malfektè pou te malfektè mwen Ton Leprent. Tonton May nèg andeyò, nèg ki pa benyen pye pa eklere. Nèg sa a pa ka bon sou li. Tonton May touye 4 moun deja. 4 moun non. Mwen menm Ton Leprent se mwen k ap ba w pote l ale, ou pa bezwen panse nan anyen. Pa panse nan anyen ditou. Mwen menm Ton Leprent, m sèl mèt. Mèt ba l fè manda sa rive nan men mwen touswit. Petèt m vle fè a rapid. Men pa gen pwoblèm m ale. Ebyen ok, ankouraje. Fè l jwenn li pou mwen. Fè l jwenn li pou mwen. Bwen, e manda m te bezwen rive bay pou manda a te al jwenn Tonton May. Ya kounya manda a al jwenn Tonton May. Kounya mwen menm, se repons jij la m ap tann. Se jijman m ap tann, m al nan jijman. Tèt tè sa a fò m genyen l. Jan nèg sa yo te byen mesye. Pou ton Lepwent ban m manda m bay. Te byen mesye. Pou ton Lepwent ban m manda m bay tonton May. Pou m bay sa dwòl la. Sa k pase? Sa k ap fèt? Bon bagay yo. Non, bon, mwen w ap pale pou kont ou, sa k pase? Non, m ap pale pou kò m bay isit. Monchè, ou konnen de zanmi ki te byen anpil. Ton Lepwent wi k ban m manda pou m bay tonton May. Jan nèg sa yo te byen ban m jwenn sa. Wi, m konnen Ton Lepwent li menm vwayaje. Sa k pase? Èske blan yo ba l refi? Yo bay refi, yo voye tounen. Ou konnen, granmoun sa rive lòt bò a, li tonbe nan pakèt vye bagay. Yo voye misye tounen. Oh, sa m wè sa grav, m wè sa. Men, jan m konnen granmoun sa yo li menm, Ton Lepwent li menm malfektè, ou menm menm, poukisa ou oblije al foure kò w nan bagay dosye sa menm? Non, mwen m foure kò m. Se mwen menm se bay yo ban m pou m pote ale. Mwen menm m ap pote ale. Nèg sa yo te mèt malfektè nan tout grenn. Men, ou konnen se anlè a m prale, m pa konnen. N ap tou fè wout la ansanm. Ebyen, n ap tou ale. Mwen m pa gen pou m wè nan bagay sa, mwen menm se manda yo ban m pou m bay. Mwen m ap pote ale. E nèg yo te mèt malfektè, yo pa ka fè m yon myad mwen menm. Non, se sa w di, men ou konnen nèg sa yo menm yo malfektè, de towo sa yo menm. Si yo pa ka pran Ton Mak, Ton Lepwent ap pran l. Sa se nan pwoblèm pa yo. Si yo manke Ton Mak, Ton Lepwent ka pran ou menm. Mwen menm non, nèg sa yo pa ka fè m anyen. Ebyen, se ale m prale, isit m ap fè, m pa konnen, n ap tou fè wout ansanm. Ebyen, pa gen pwoblèm, ann ale. Ebyen, ok. Tonton May twò bon nèg. Bagay sa fò m di Tonton May li wi. M pral kote l la fòk m eksplike Tonton May sa k ap pase a. Nèg sa. Kòm Pablo. Oh, sa k ap fèt? Ou genlè konvèti? Non, m pa konvèti non. Non, bon m wè bib nan men w konvèti. Konnen, menm lè w ap fè sa k pa sa ou konnen fò. W ap mete may. Fò w wè pawòl Bondye wi tonton may men m ap met may. Ah ben ok. Bon chita non. Dat m pa wè w isi. Ah ou konnen nèg la, nèg pa mache papa. Men gwosè ponyèt. Kote sa frè? Vo anyen papa. Sa k pase menm m wè boutèy gwòg ou nan men w, mouchwa nwa, bib, sa k pase? Konnen m pa ka pa bwè gwòg an mwen. Depi avè m pa bon gòje non papa. Genlè boutèy la pa gen anyen. Men boutèy la pa gen non. Mwen menm m ka pran sant li, depi m pran sant li m sou. Waw. Di m non sa k pase. Sa w pot pou mwen la menm? Ou konnen. M vin chache algo nan men w paske ou konnen bagay yo nèg nan lari a nèg pa jwenn anyen menm non papa m konnen depi m pase bò kote w m pa ka pa jwenn yon sant. Ma depo mouda m, menm pòch dèyè m pa gen. Li mèt menm 25 goud m ap jwenn nan men w. Ma depo mouda m baz. Menm anyen, menm pòch dèyè. Li mèt yon zanmi w fò w tcheke yon zanmi w paske m nan pwoblèm nan. Ma depo mouda. Bon, se yon nouvèl mwen pot ba ou la. Nouvèl. Men anvan m ba ou nouvèl la, fòk ou ta jere m avan. Fò m ta jere w? Wi, fòk ou ta jere m avan. Si w bezwen konnen. Men kòm m pa ka di w. Non, fòk mwen ta jwenn ak ou, pou ke lè m sot nan lari a fò m te ka pran dlo. ou ban m ale. Bon, kòm se patnè m ou ye, m pa gen pwoblèm. Ton Lepwent, m konnen Ton Lepwent te vwayaje. Misye voye yon nouvèl ban mwen. Li voye kèk bagay pou mwen. Non, misye bon nèg li. Li pa bliye nèg ay. Yo depòte Ton Lepwent. Men Ton Lepwent voye manda ba ou. Ou pa konn, ou pa konn li. Li voye kèk papye, kèk chèk. Ou konnen kounye a tan vin eklere, e pa nan tan lontan ou konnen bagay non, kounye a tan eklere, kounye a li ka fè yon chèk ekri papye voye ban mwen. W ap konn jòj. Li voye manda ba ou. Chita ret tann w ap wè se manda ba pou vin jwenn. Ebyen. Apre sa, ou menm nan w ap ban mwen, w ap ban mwen. Men pa gen pwoblèm. M dwe w. Anfen, Ton Lepwent, m te vin ba ou nouvèl, kòm m wè w pa ban m anyen, lè yo pote banda ba ou, wa konn jòj. Men gwosè, men gwosè, men gwosè kanson. Tonton bout pantalon sou ou, depi w konnen moun ki pral nan lanmè. Vin detounen m la. Pran sant boutèy mwen wap. Nèg la, nèg la pa menm konn li menm. Li di yo voye manda ban mwen. Menm jan avè m ou ye. Bon bib la nan menm la m ap gade m pa wè anyen. Oh! Sa k ap fèt papa? Nou la. Pa ou menm non nèg an mwen. Mwen menm ou konnen m prèske pa isit la ankò. Se bò lòt bò la m rete. Yon bò la. Men pandan etan m ap vini la, m tou kwaze avè Ton Lepwent ki ban m yon ton, ki ban m yon manda pou m bay tonton Mayk. An misye voye, misye voye chèk la ban mwen. Pa gen bon nèg. Li sonje. Ebyen. Gen lè w ta prale, ou pa t ap, ou pa t ap ban m lanmen. M pale, petèt m wè w gen mouchwa. Ou pa ka pran sant bout. Ebyen, pa gen danje, ou mèt ale. Misye voye, misye, misye pa ekri kole tankou bib la. Bon kouman yo ekri, e pa menm, e pa menm, e pa menm bagay ki ekri non. Men antouka, kòm son ti nonm ki lekòl depi zwizwit, zwizwit, zwizwit nan vant manman l, m ap tcheke done, depi wè m fin tcheke done l la, m konnen tout bagay granmoun. Fò m ta tcheke l isi. Li lekòl depi ti zwizwit, zwizwit nan vant manman l. Ti lèt, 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 gwo lèt sa yo m pa ka wè yo. Se te tou piti. Wi. Sa k ap mache a boutèy, boutèy. Fò m poze boutèy la la apre sa. Fò m ta kwaze, fò m ta kwaze Doneel kanmenm nan blòk sa. Oh oh! Ya m pa wè w menm Doneel, kote w ye? Non tonton, nou poze. Non, m pa wè w menm menm non. Nou poze tonton May, ou konnen m ap fè, apre ou konnen maladi a, moun pa bagay, pa gen lekòl, lekòl prèske pa fonksyone. Peyi fèmen, peyi fèmen. Tonton, kounye a m oblije ap pataje ide avèk kèk. Kèk zanmi. Kondisip mwen yo la. Enben m vin kote w la, se yon chèk tonton May, ton Leprent, ou konnen l avè m, tonton May, ou konnen mwen tonton May. Mwen gen anpil may. Ton Leprent voye sa ban mwen poutèt ou konnen li te vwayaje. Li voye chèk sa ban mwen, m vin avè w pou li pou mwen pou l di m kilè pou m al dèyè kòb sa labank. Nan biwo, nan biwo a. Bon, ou konnen tonton e poutèt sa m mete m lekòl, bagay sa yo. Wi, m konnen sa. Sou bon pwoblèm, ou konnen ou pa konn li tonton, e mwen k pou di w tout bagay sa y ap pase. A di lèt sa yo, se te pi piti m t ap ka wè men yo twò gwo. Lèt yo twò gwo, lè fini yo pa kole. Non. Oh. Tonton sa, bon talè, talè pou m depoze telefòn nan tonton. Gon lòt bagay m wè la. Sa se pa chèk tonton. Sa son lèt de manda li ye tonton. Wi, pase m wè leta sivil, demand ton Lepran, envite pa ton May. De yon istwa yon tè tonton sa pase. Bon, mwen ban m li pou ou tonton. Tonton May, se mwen ton Lepran. Mwen envite w nan jijman pou tè granm nan, gann nan. Mwen wè w moute sou li, sou li a, mwen p ap pale plis. Kite l pou mwen, san w pa touche yon pousyè ladan l. E si w santi w solid, m ap tann ou nan jijman. kay jij Makòs, lendi a 8 è 30, paske tè anba ti sous la pa pou ou. Epi mwen siyen jij Makòs, demand Ton Lepren. Ebyen tonton sa w ap fè? A e tout sa w di m, e lit la. Men se pa yon, se yon lèt demand li ye, se yon manda li ye tonton, sa e pa chèk. Koute nan men jan m wè a la tonton, e kòmsi ti bagay sa e nan leta yo wè nou la, kisa w ap fè menm? Men, m prale wi. Non, bon bagay, bon bagay tonton, ou konnen, ou konn kòt bwa pa goumen a pòt fè. Kisa w ap fè? W ap bay tè a vag paske kòt bwa pa goumen a pòt fè. Non pitit gason mwen, mwen menm tonton May, nèg andeyò, tè m nan pa ka pèdi. Tè an mwen an non, m depanse kòb an m achte tè an m non. Non, tonton, ou konnen gen anpil bagay nan sa menn. Non, pa de afè tè, ou konnen toujou gen afè kout poud, afè tenten, m pa ta renmen sa. Gras mouchwa nwa sa wè la, kout poud pa ka rive an mwen. An mwen menm, jamè. Ebyen, w ap pran nouvèl. Pa gen pwoblèm non, tonton. M ale. Ok, salye matant moun mwen. Se ou m te vin kote m ale. Pa gen pwoblèm. Fò m chita m pale ak tonton May wi. Poutèt afè bagay tè sa, papa m li deja mouri nan afè tè. Se tonton May ki leve m. Bon men kounye a ou voye lèt demann, lèt demann a ba li pou yon afè tè. Fò m konnen, fò m pale avè l pou sispann afè tè sa, afè bagay tè, bagay sa yo gen kout poud ladan l. Fò m pale a tonton May. Fò m pale avè l, m pral chèche wè l pou m konnen kisa k ap fèt. Sa pa sipoze fèt konsa, poutèt kisa afè tè, bagay mouchwa pale, tonton, e jèn timoun mwen ye k ap leve, paran m gentan pase mal nan afè tè. Kèk mesye, fò m ta tcheke tonton May jodi a. Wi. E m wè li te di m tcheke granmoun sa, kèk pwoblèm li genyen. M a tcheke granmoun nan. W ap chita lakay mwen menm. Konn son chè. M pral byen pase, gade. Oh, tonton May. Lakay ou m ta prale la wi. Lakay mwen ta prale granmoun? Wi. Pa wè m menm non pitit. Monchè, pandan m rive anba nan kafou a, epi lide m frape sou ou, m di fò m pase wè pou m wè tonton, kòman tonton May ye. M pa tande sa w di la. Pa avèk papye nan men w sa w gen la. M pa tande sa w di m la tou. M lwen, m lwen, m lwen. Gon bagay k ap trakase m nan lestomak an. Non, non, tande tonton May. Se lanmen w m leve la, pa vre? Se lanmen w m leve anba. Non, wa Doneyèl se de nèg ki leve nan men m la. M konnen w fè byen. Kèk pwoblèm k ap ravaje kè w. Monchè. Sa k pase w? E pa w avèk papye? Monchè, m te chita lakay la maten an pandan m ap netwaye bannann mwen yo lòt bò a. Bannann mwen yo lòt bò a. M tou ap panse a konnen Ton Leprent se yon nèg ki soti lontan n pa pran nouvèl li. Wi, wi, wi. Kounye a la, m ap panse a misye apre yon ti tan, m vin apre yon nouvèl, men sa misye voye ban m yon papye pou tè ranwen an. Te nan ti sous. Sa se yon manda l ye la? Wi, yon manda. Voye je w, voye je w. O, o. Bon pou jan ou menm avèk Ton Leprent nou alèz, Tonton May. De konpè. Monchè, Tonton May, konsèy m te ka ba ou, bay tè sa vag. Poutèt, ou menm avèk Ton Leprent nou twò alèz. Nou twò alèz. Bay tè, bay vye tè sa vag. Ebyen, pitit gason m, ou konn konsèy m ap ba ou. Kòm ou leve avè m depi piti. M nan men w, ou nan men m, e m nan men w tou. Ou te tou ba, tankou yon ti grenn wòch lanmè. Ou te nan men m. Kounye a ou vin yon gwo wòch tankou poto, tankou poto bagay sa ou met la a, tèt vè sa a. Ou di m pou m kite tè ranwen an pèdi. Ou di m kite pèdi, pa gen pwoblèm. Mwen menm Tonton May, nèg andeyò, tè m nan p ap pèdi. Tonton May, bay tè a vag, bay tè a vag. Ou menm a Ton Leprent. Bon. Si li te byen avè m, e pa sou tè ranwen li t ap wè. M ale. Ok, Tonton May. Kòm ou ta wè lakay mwen, m ale. M ap pase wè w wi, Tonton. M ale. M ap pase wè kòman bagay yo ye. Tande, Tonton May. W ap pran nouvèl.